Pa fè m di w non sa kasawòl te di bèf lan. Bonjou, bonswa a tous. Jodi an, nou pote yon bèl ti videyo pou ou. Nou te di w apre live lan, nou t ap pote ti videyo sa pou ou. Anpil fwa m tande moun ap di, pa fè m di w non sa kasawòl te di bèf la. Men, an verite, ki kote istwa sa soti? Men anpil moun pa janm rive di kisa kasawòl te di bèf lan. Anpil moun repete ekspresyon sa, jis paske yo tande lòt moun di l. Men an reyalite, kisa kasawòl te di bèf la? Èske gen nou youn ki konnen istwa kasawòl ansanm avèk bèf lan? Ki kote pawòl sa sòti? Pawòl sa li rete yon sekrè pou anpil moun. E si yon jou ou ta rive di yon moun pawòl sa, enben zen pete. Jodi an, nou pote ti videyo sa pou ou pou nou di w kisa istwa sa ye. Ki kote li sòti? Istwa sa fè konnen Kasawòl te gen yon savann kote ke gen yon bèf ki toujou vini kaka, m byen di wi kaka sou tè a. Yon jou Kasawòl gade bèf la, li di bèf la konsa, Lè w vini w panse w ap sal savann nan konsa, se bouda w w ap sal wi, paske se sèl lè lapli tonbe, bouda w lave. Anfèt, pawòl sa tèlman move, moun pa janm repete moun li. Se sa k fè yo toujou avèti w avan yo di w li. Si yon moun pral di w pawòl sa, li di w, Hum, pa fè m di w non sa Kasawòl te di bèf la. Hum, depi w tande yon moun di w sa, enben tou aranje w, sèke gen yon pawòl lèd moun nan pral di w. Anfèt, ann al gade ti videyo sa a pou nou wè jan Kasawòl te move sou mesye Pòl, lè mesye Pòl te eseye raple Kasawòl kisa l te di bèf la. Mèsi. Ah, fwa dènyè Paul te ba nou bon sèvis wi. Dènyèman? Wi. Se kòb la wi m te pase pran la. Oh! E jodi a nou te di w? Wi. Kouman wi, kouman wi an Paul? Oh oh. An men w pa tande kote tout moun tande a? Wi se sa wi, se te jodi a nou te di m pase pou m pran kòb la. Se pa demen a midi yo te di w pase vin pran kòb la? Non, non, non. Piga w fè m di sa Kasawòl te di bèf la non. Sa Kasawòl te di bèf la? On bagay ki pase dig detan mwen ma on bèf, kounye a w vin reveye le chat qui dort. Pa nève Kasawòl. Men se vre Nono. Pa nève Souli. Bon dat bagay sa fin pase mwen ma on bèf, sa l bezwen vin ladan l fè? Ou wè son moun poze ye, ou tou dènyèman son bon ti bòs ye, ou wè tou dènyèman la lè vin la, ou wè ki travay li fè nan twalèt la. Men se pa konsa moun, se pa konsa moun poze non. Wi poze w, wi men Paul pa fache, demen a midi wa touche kòb ou. Sèlman nou di n demen a midi. Ayayay Paul n ap peye w, demen a midi. N ale monchè n ap peye w monchè. Ok. E granmoun yo e pa timoun nou di w n ap peye w, n ap peye w monchè. Ah ah. Bagay la n fenk pe pale la wi. Ou wè lakou la ok. Lakou nonm pa sipoze vid konsa monchè. Se koze w m di w konsa. Depi deyò a tap gentan reponn miche. Mwen sa n ye. Zanmi. Vivi. A ti pwa la fasil monchè. Ti kilòt 36. Ti kilòt 36 li mete. Men kote manman w pran tan pou l fè gwosè moun sa. Oh oh, kijan nou ye la? Oh, nou la wi. Bonswa cheri. Kòman nou ye medam? Hi. Kòman nou ye, nou antre? Fatig, fatig. Oh. Pa rans non. Pa jwèt, mwen sa. Kòman jounen nou te pase menm? Trè byen, gras a Dye. E pa sa non yo di nou. Èske nou jwenn travay lan? Ah, demen si Bondye vle nou gon randevou. Trè si. Demen maten 9 è. A 9 è 30. Hein? 30. 9 è 30. Ok. M ta byen kontan pou nou. Nou ta manyen sispann grate isi a, mouch avèk moustik ta gen lapè avè nou anndan kay la. Bon, tan mwen ka sa yo te depoze kòb la. Se kounye la m fenk antre wi, depi maten nou nan lari a wi. Kounye a li fèk rantre. E ou menm Nono a? Bay ou te bay Paul e kòb la mwen? Oh oh. Paul fèk sot la, fèk sot la, li soti la wi. Si yo pa rankontre avèl se. Yo ka rankontre avèl, yo pa wè sa. Bon, banm di nou yon bagay, jan mwen pa two wè figi nou ye la, nou manje? Ah ou pa bezwen enkyete w de nou cheri. Konnen mwen m pa damou manje. Figi nou di. Gade zo pa two wè figi nou. Mwen m ale wi fòm al fon ben. Pou sa nap fèt gade nou si nou pa manje pase m fatige la fò ti nouvèl. Kasayòl. Kote fich bòlèt la? Li nan bouch mwen monchè. Ou tande mennen m ba yo de nouvèl la vin fè la aprè nouvèl la se. Bòlèt la wi. Se bòlèt la.